Bonjour, bonsoir tout entènot Info à la seconde. S on plezi pou n retwouve w samdi 15 jen 2024 la, kote n pral fè w lye konesans avèk African Tigress, yon fame youtubè ke tout moun konnen sou non Merciline Massania, ki soti nan peyi Kenya. Fòk nou di w ekip Info à la seconde te rann yon vizit nan Sitadèl. Lè se la a, Info à la seconde ta pral lye konesans avèk touris afrikèn nan ki pa t fè l priye, te rann yon vizit nan Sitadèl Laferrière. Selon yon rapò Direksyon rejyonal Nò ISPAN ki date premye jen 2024, moun ke yo pa rive idantifye vòlè 2 kanon nan espas Sitadèl la. Pou bay yon repons ak aksyon sa a, Direksyon Jeneral ISPAN deklare li louvri yon ankèt epi mete aksyon piblik an mouvman dèyè do endividi sa yo. Zanmi entènot Info à la seconde pou nou di w se nan yon kontèks trè difisil ke youtubè afrikèn nan Merciline Massania te vizite Sitadèl la. Merciline Massania montre anpil lanmou pou peyi Dayiti. Ann koute Merciline Massania ki t ap pale nan mikwo Info à la seconde. Tradiksyon Samuel Dalman. Definitivman wi, pou mwen kounye a, Ayiti pa jis sèlman yon destinasyon, se aktyèlman lakay mwen. Mwen resevwa anpil lanmou, anpil chalè, nan pwen ke mwen ka di w mwen te planifye pou m te annik vizite Ayiti pou kounye a, mwen genyen yon mwa e kalandriye sejou mwen te bati a te sèlman pou yon semèn. Mwen dwe di w definitivman mwen pwojte retounen Ayiti. M p ap vini pou yon sèl fwa. Ayiti se lakay. Mwen santi m lakay mwen. Haiti is home. There is no place like home. Mwen renmen Ayiti nan fon kè mwen. Mwen jwenn anpil lanmou e mwen pa konnen kòman, konbyen pou m remèsye w. Definitivman, m ap retounen. Ayiti se lakay, m ap retounen. Se yon privilèj pou vizite yon peyi pwospè kou Ayiti. Mwen te nan depatman Nò, Sid, mwen te nan kapital la, kè Pòtoprens. Te ki te ebranle m, se te sitou Sitadèl la mwen te vizite ki te emosyonèl. Sitadèl la mayifik. Mwen pa genyen ase mo pou m dekri feeling m te pran pou m te nan Sitadèl la. Premye bagay, lè w ap apwoche de Sitadèl la, oh mon Dieu! Ou kapab wè yon gwo estrikti mayifik ki enstale sou tèt mòn yo. Yon fò trè pwisan, jigantèsk li ka parèt, se vrèman mèvèye. Mwen aprann tou, fò sa a pa sèlman reprezante Ayiti, men tout nasyon nwa sou tè a. E sitou, achiv yo montre, nan tan li te fèt la, pa t genyen elikoptè. Se yon konstriksyon ki fèt ak men tout moun, ki te baze sou pwisans imèn, ki montre yon rezilyans. Achiv yo montre ke tout moun te mete men ansanm. Donk, se te eksperyans mwen nan Sitadèl. Se yon kote ke moun yo te aprann mwen pa kite san m pa vizite l. Pou mwen, vizite Sitadèl se youn nan bagay memorab, se youn nan pi bèl fò, pi bèl kote ke mwen vizite. Mwen kwè ke yon moun ki vizite Ayiti e ki pa t nan Sitadèl pa vizite Ayiti. Se tout sa mwen ka di. Mwen te ale nan Palè Sans Souci. Li menm tou se yon lòt mèvèy. Mwen aprann de wa a, jan l te entelijan, jan l te travay de manyè entelijant. Mwen te epate pou m te wè kòman moun yo te fò, entelijan. Mwen kwè ke Ayisyen toujou rete entelijan. Rezon mwen vizite Ayiti, se paske Ayiti te deja nan kalandriye m pou m te vizite. Sa fè lontan sa tou m ap gade nan medya, kòm nouvèl yo te toujou negatif, mwen te vle vizite depi 2019, 2020, men malerezman se te toujou move nouvèl. Men, mwen te gen yon lè, mwen te ale Bahamas, mwen te rankontre ak yon pasyan ke m te genyen yon konvèsasyon avèk li, li te fè m konnen gen vòl sou Ayiti pa Okap. E mwen te di finalman, se okazyon pou m vizite Ayiti. Mwen te vrèman sipri wè Ayiti. Oh mon Dieu! Mwen pa t espere wè tout sa m wè la yo. Ou konnen, lè w ap gade nouvèl yo nan medya, Se tankou tout moun yo ki Ayiti yo nan kouri. Ayiti se yon peyi twopikal. Mwen te vle fè eksperyans sa a vini Ayiti e viv Ayiti reyèl la. Mwen te vrèman eksite pou m te vizite Ayiti. Aktyèlman, mwen genyen yon videyo sou chanèl YouTube sè mwen. Panse an 2020 kote nou t ap pale, mwen te relate sa. Rèv mwen se te vizite Ayiti. Pou mwen, pou m Ayiti, se tou senpleman yon rèv ki vin yon reyalite. I did have some interaction, and then I noticed there's actually flights that are operating to Cap-Haïtien. So I was like, okay, this is my chance to finally visit Haiti. And to my surprise, oh my goodness, I wasn't expecting all that I saw when I arrived here, because you know, when you're watching in the media, when you're watching the news, it always seems like everybody who's in Haiti is running, ducking. Haiti is this dry place that is so gray and it's like a battlefield. Basically, that's what it looks like. So I really wanted to just come and get to experience the real Haiti. So it's been something that I desired to visit. I actually have a video on my sister's YouTube channel from, I think, 2020, where we were talking, and I mentioned that one day my dream was to visit Haiti. So me being here in Haiti is basically like a dream come true. Merciline Massania ki soti nan peyi Kenya, tout moun konnen sou non African Tigress, pase plis pase yon mwa nan peyi Dayiti ap monte desann nan tout sit touristik peyi a pou anrejistre videyo pou fè yon bon valè view sou entènèt la. Yon moun ki pa konn enpòtans Ayiti, se zafè pa w, men pou Merciline Massania, Ayiti se yon peyi dopòtinite, peyi richès kote ke li vini pou l eksplwate jan l kapab. Ou menm ki apresye travay sa a, ou pa gen lòt bagay pou fè, abòne, pataje, like, kòmante anba evènman Info à la seconde yo. Se te Samuel Dalman akonpanye Darwin Dalman pou Info à la seconde. Oh, definitely yes. Definitely yes. For me right now, Haiti is not just a destination, it's actually a home. I've received so much love, so much warmth, to the point that thinking that I was initially scared of visiting Haiti, and right now I'm in Haiti more than 1 month. I planned the trip to be only 7 days, but I'm here more than 1 month. And definitely, definitely, I plan to come back to Haiti again. And I'm definitely not going to be coming once. Haiti is home. I feel at home. Haiti e lakay. Love Haiti. From the bottom of my heart, I've been showered with so much love. Like Haitians, like I really don't know how much to thank you. And I'm definitely coming back. It's not going to be even more than 2 months before I'm back. This is home. Haiti's home. I'll be back. I'm so grateful because I've had the opportunity to visit across the country. I've been to the north, south, I've been to the capital, I've been to Port-au-Prince. And one place that stands out that got me all emotional was visiting the Citadel. The Citadel is so magnificent. I don't even have the best words to describe that feeling of being in Citadel. It just evokes all kinds of emotions to you. Like, it evokes all kinds of emotions. And the first thing when you get there, well, as you are arriving, as you are approaching the Citadel, is, oh my goodness, this big magnificent structure that is on the hills. It just stands so strong as a fort that it is. And also learning that the fort actually represents liberty, not only for Haiti, but also for all Black nations out there in the world. Seeing the march that was achieved in a day that there was no helicopters, there was not, like, it was basically a time when people had to carry everything that's up there using their hands. It just shows strength, and it just shows the resilience and what can actually be achieved when people come together. So that was my experience at Citadelle. It's a place that a lot of people told me that you cannot leave Haiti before visiting the Citadelle. So me visiting the Citadelle is like one of the most memorable, one of the most beautiful forts, or one of the most beautiful places that I have visited. And I believe everyone who visits Haiti, everyone who visits Haiti, if you've not been to the Citadelle, you've not been to Haiti. That's all I can say. If you've not been to Citadelle, you haven't been to Haiti. Yeah. So apart from the Citadelle, I also got to visit the Palace of Sans Souci, and it was also one of these magnificent structures. I got to learn about the king and how smart he was, how he did his work in a very smart way. And I was like really so impressed to see like how intelligent and smart people were. And I still believe we still are. I still believe Haitians are still very smart people. But the amount of achievement that was achieved during that time, it just shows like, you know, the strength, resilience, and intelligence of the people who are here in Haiti. So the reason I visited Haiti is because it's been this country that I've always desired to visit. But for a very long time, everything I was seeing in the media, everything that I was reading in the news, and what we watch in the media was always negative. I wanted to visit 2019, 2020, like all through, I've always wanted to visit Haiti. But it's always like, you know, bad news, bad news. And unfortunately, bad news spreads a lot out there. But the turning point was when I was in the Bahamas. I met some Haitians. I did have some interaction, and then I noticed there's actually flights that are operating to Cap-Haïtien. So I was like, okay, this is my chance to finally visit Haiti. And to my surprise, oh my goodness, I wasn't expecting all that I saw when I arrived here, because you know, when you're watching in the media, when you're watching the news, it always seems like everybody who's in Haiti is running, ducking. Haiti is this dry place that is so gray and it's like a battlefield. Basically, that's what it looks like. So I really wanted to just come and get to experience the real Haiti. So it's been something that I desired to visit. I actually have a video on my sister's YouTube channel from, I think, 2020, where we were talking, and I mentioned that one day my dream was to visit Haiti. So me being here in Haiti is basically like a dream come true.